Flash, flash, flash! SPRD News pote Flash News. Clerzier Emas se non youn nan prizonye ki te sove nan prizon sivil Kabarè a, ann Ayiti, n ap fè w konnen ke lapolis te mete yon avi de rechèch sou li e yo te alète otorite dominiken yo de tout prizonye ki te sove yo. E yo te fè konnen ke Clerzier Emas trè danjere. Li gen zam sou li e li fè pati gwoup gang e kidnaping. Ebyen n ap fè ou konnen ke dam sa a Clerzier Emas jwenn arestasyon li nan fwontyè a Elias Piña, pandan li t ap eseye antre an Repiblik Dominikèn. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò. Konsa, ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye, like, kòmante e pataje videyo a. Konsa, fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w bòn ane 2024.